Hi guys, kòman nou ye? Se zanmi pa nou an, Dayou, ki antre lakay nou avèk yon ti tèt videyo pou nou guys. E videyo m pote pou nou an ki pa lòt ke yon ti tèt prank guys. Guys, m wè nou pa ankouraje m ditou guys. M lage videyo, guys, nou pa pataje pou mwen, nou pa gade videyo ditou. Hein guys, sa vle di, e nou te di ke m pa travay, m parese. Pandan m pote travay yo pou nou, nou pa ban m yon ankourajman, montre m ke nou anvi, nou renmen travay m ap fè a. Ebyen guys, jodi a, paske nou toujou di m fè intro m yo twò long, m p ap pran tan. Jodi a m pral deside mwen Jay guys. M pral swiv paske m pako konnen. E nou nan tounaj, alò, se pa mwen non, ti sè m nan m mennen l nan tounaj Dayana. Epi pandan y ap pran sèn, m di ban m fè intro m met la, nenpòt ti tou m jwenn guys pou m manyen Jay pou nou guys. Ret branche avè m guys, paske m p ap di sa m pral fè nan prank lan. Ann swiv avè m, ann kite e pou nou wè sa k pral pase paske e vre m renmen di sa m ap fè nan prank twòp. Ann swiv avè m pou nou wè kòman sa pral pase guys. Ok, imedyatman m jwenn yon ti tou vid, m ap branche kamera m epi m manyen Jay pou nou guys. Nou sonje, li te antre anndan ti tèt prank mwen. Li chita, sa te fè 1. Nou sonje tou li te prank mwen, li te fè m kriye guys. Pandan ke m te ranje avè l pou n te prank e Emma avèk bebe m, li menm li te kanpe l prank mwen guys. Ebyen mwen menm jodi a la, men revanj mwen. Ret branche guys. Go! Ok guys, sa k vin pase la, konnen tounaj ki gen guys, sa e mikwo, tout bagay, limyè, sa vle di, m toujou jwenn yon fason, mwen sere kamera, yon fason, talè wi guys, m oblije chèche, m ap chèche, e a zorye m ap bare kamera paske m jwenn yon kote, ou konprann guys. E kounye a la guys, jan m di nou an guys, e se tounaj ki gen guys, ok. M pa janm eseye, m pa vle pale fò paske m pral rele Jay guys. Se tounaj nou wè, menm kabann nan, banm konbyen l ranje guys. Se tout bagay gaye e tounaj ki gen guys. M pral rele Jay e pou m teste l guys. Paske nan lavi, fò w teste moun yo pou wè. Ok guys. Ok guys, m pral rele l. Jay! Jay! M pale w silvouplè. Guys, m pral eseye mande l pou rete guys, pou m wè reyaksyon l paske m poko janm fè sa, ou konprann guys. Ret branche avè m guys, m pral wè. Wi. Ou pa t ap pran sèn? Mwen sèn m ap gade la. Sa k pase? Mwen pa renmen m ap pale ansanm avè w paske ou konnen se ou menm Victor, Bòs Louis, fè m si m plis alèz bò isi a pandan gen tounaj la. M gen yon bagay m bezwen, m di ban m eseye tcheke w. Si m pa ta jwenn li nan men w, m ap tcheke Victor oubyen m tcheke Bòs Louis paske mwen m plis alèz, m pa vle mande nenpòt moun nimewo pou moun nan panse otreman. Ou konprann? But, m gen manman m ki Ayiti, but li gon pwoblèm. Li gon pwoblèm, li te rele m yè swa, m fè nwit la m pa dòmi. Wap wè pandan tounaj la, pandan n ap fè tounaj la, m tou rete tou mwen m pa dòmi malgre m pa t ap pran sèn. Pase bagay la tèlman fè m mal, li gen yon pwoblèm li bezwen kòb, e mwen menm l ap tann a kòb la, e m pa genyen, m pa ka di l m pa genyen. Paske ou konnen lè moun nan se ou menm li genyen, tout espwa l se sou ou, lè l mande w, ou pa ou menm ki pral di l non. Kounya la m di ban m fè tchèk, pou m wè si m ka gentan jwenn prete pou m voye ba li. 300 dola. M t ap mande w si w ka prete m pou m ka voye pou manman m pou manman m jere yon bagay. Bon, lè se yon kòb prete men oblije, oblije. But menm oblije ban m tout istwa sa yo men, tout sa k ap pase la. Non, but m oblije di w li paske ou gen moun, ou gen dwa mande moun nan prete, li gen dwa panse jis se pou fè yon lòt bagay ki pa gen enpòtans. Non, ekout, ekout. Kèlkeswa sa w te bezwen fè ansanm avèk li, imedyatman ou mande prete, prete se prete. Moun nan pa oblije konn kisa w pral fè ansanm avè l. Ya, m konprann. Depi w ap remèt li. M pa konn si w konprann jan m ye. Wi, m konprann. Moun nan pa t bezwen konn, bon, ou te mèt prete epi apre sa w boule l devan moun nan. Ya, m konprann. Se prete ou mande prete depi w ap remèt li kòb li. So li pa t bezwen konn kisa w pral fè. Non, ou konnen, non sèlman ou pa ka mande tout moun prete, sa se 1, e se sitou, gen moun si w mande l prete l fò w ba l yon bi ki fè w bezwen l lan, pou l wè ou bezwen li jan tou pou l prete w li. So, m pa, kòmsi se pa yon bagay mwen renmen fè. Men konnen manman m, sa se san m, se tout mwen. Depi w wè l gon pwoblèm kòmsi se mwen ki gen pwoblèm. Mwen yè swa m fè nwit la m pa dòmi, but tèlman sa ap domine m, m di m pa konn kòman pou m fè, m pa wè kiyès. Paske m pa vle tcheke yon moun, apre sa pou moun nan al mande m fanm, oubyen si m pa dakò ka remèt moun nan pou moun nan pale avè m lèd, tout sa. Se poutèt sa m di, kòm nou tankou yon fanmi, m di ban m eseye tcheke w, si m pa jwenn yon moun m t ap tcheke Victor oubyen Bòs Wouri pou m wè kòman sa t ap ye. Ok. M konprann sa w di an, men bon, sa m te ka di w, Dayou, m alèz ansanm avè w e w alèz ansanm avè m tou. M panse ke m ka di nan yon sans nou se yon fanmi. Nou pa sot nan menm branch trip men nou se yon fanmi. Ou konprann? Si toutfwa ou gen yon pwoblèm, ou bezwen yon bagay, ou nan ou wè se mwen ki ka ba ou l, mwen genyen l, ou pa bezwen ezite mande m li, depi m genyen l m ap ba ou l. Sa vle di ou pa bezwen pou w ap jennen, pou w bezwen yon bagay pou konnen mwen ki genyen l, mwen ka ba ou l, pou m pa ka fè w kado l, depi m genyen l m ap fè l. Sèl si m pa ta genyen l, paske nou deja se yon fanmi. Bon menm ke w pa t anyen pou mwen, sa k rele pwoblèm nan mwen menm mwen konn sa k pwoblèm paske mwen se imen m ye, m gen san tou, sa k rele pwoblèm nan m gen, m konnen l. Kidonk. Ya, ou konnen tankou jan de bagay, jan de konvèsasyon sa ou pa ka fè a nenpòt moun. Paske gen moun, ou al mande l prete li kòmsi, li pral di konsa, swa pou ba li a enterè, swa pou l kouche w pou l prete w kòb la, ou konprann tout sa. E poutèt sa. Ou serye? Wi, gen moun ki konsa vre wi, Jay, e pa blag non. Gen moun ki trè konsa. Kòmsi tout ki pa bay anyen san l pa jwenn anyen an retou. Men prete w mande prete, ou mande yon moun prete yon bagay, ah, sa ta pa èt lajan vre menn. Pou mande prete yon bagay epi pou moun nan ta chwazi di w. Li gen dwa pran pòz li di w m ap ba ou l tout sa jis pou l ka pwofite sitiyasyon an paske l konnen w jennen, ou nan pwoblèm, ou konprann? Mwen, ekip malfra li ye, bra. E tou, e m swete kòmsi sa antre, rete antre nou. Si m prete l an atandan, m ka ba ou l fen mwa avril la. M pa konn si sa ap deranje w, w ap prete m li, because ou pa bezwen di lòt timoun yo sa, peu importe. Serye menn. M panse ke si w te vle moun konnen m t ap kanpe deyò a pami lòt moun yo t ap di m entèl bezwen tan ou ka prete l men pwoblèm. Men si w rele m la, Se ke ou pa vle moun konnen. Wi, m pa vle lòt timoun yo konnen. M pa konn si w konprann. Men, ok. Ou di m 300 dola. M pa konnen si 1 peso genyen, ou mèt ban m 15 mil peso epi mwen ba w. Ya, m pa gen pwoblèm pou m jere sa pou ou. Ou konnen nan moman la. Paske fò domisilye fanm sa voye l, m pa konnen èske ou tou genyen l oubyen si e lè ou pral dèyè l pou mwen. Petèt si e lè ou pral dèyè l pou mwen, m te gen dwa tou fè w fè transfè a pou mwen paske ou konnen pandan ou nan tounaj la, m pa konnen èske w konnen. Ya, nan moman, ou konnen m gen yon ekip bagay m ap jere nan moman men, so, se pwoblèm, se pwoblèm li ye. Konsa mwen te ka nan plas ou. M pa pral di w m ap kite sa, m ap kite w nan pwoblèm nan kòmsi pou m al rezoud fouti manman w se Ayiti li ye. Wi. Ayiti jan l ye tèt anba kòmsi pou m ta kite pwoblèm nan epi m al rezoud lòt bagay sa m ap fè yo, yo ka jere aprè yo ka pran ti tan. Ou konprann? Men m ta ba w non an epi tou m t ap tou fè transfè a pandan w tou al dèyè l m pa konn. Ok, m pa gen pwoblèm so m ap jere sa pou ou men ou konnen pou le moman la m gen kèk sèl m ap pran fò m Wi, m pa gen pwoblèm non m ap tann ou paske w te mèt voye l apremidi a pou li. Esansyèl la e demen si Dye ve. E demen si Dye ve paske s on kòb li bezwen bay pou yon kay moun nan vini li vin joure l bagay sa yo pou kòb kay la. E pou di ou sike 300 dola la? Wi, l ap peye li. Moun nan vin joure l pou kòb la. E bagay ki pa t janm konn rive l. So, ou konnen lè moun nan granmoun, lè moun ap obsève l, lè moun ap bagay li, sa fè l mal. Non, ou imajine ou pa timoun piti, ou granmoun pou moun ap di w de seri de bagay. De bagay kòmsi sa fè l mal. Epi tou m te vle kòmsi pou l te gentan ale. Demen maten li te gen dwa al pran l epi. Paske si w voye l apremidi a, demen maten m ka annik al pran l epi li jere sa. Non, m ap fè sa pou ou, so, m ap fè sa pou ou. Kòm mwen inè la, blòk 5 è, imedyatman. Depi imedyatman m fin pran sèn sa yo gen pou m fè. Depi m gentan fini, sa e pa mwen k ap choute, m ap pran. Ou konprann? Depi m gentan fini, m pral annik kouri mande pèmisyon, m al jere sa pou ou. Ok, bon, pa gen pwoblèm non, mwen t ap Ya, non, pa gen bay tèt pwoblèm, Mèsi anpil. So, lè w ka ban mwen, ban mwen. Dakò, mèsi anpil. Ya, m pral fin jere bay mwen la. Fò pa kite sa domine w tou. Ah, ou konnen, lè e ou moun nan genyen, se sou ou l konte, ou konnen. Non, bon, sa e pa manti. Piske ou pa konn kote ou pral jwenn li vrèman pou ou jere Paske m pa vrèman, m pa twò kote a, e petèt sa ki fè m di ban m tcheke w pou mwen. Dakò, mèsi anpil. Bon, m pral, Mwen t al pran sèn, wi, pa gen pwoblèm non. Kou m fini, m ap jere sa pou ou. Eh, mwen dakò. Dakò. Ou voye non an pou mwen. M ap ekri l pou ou talè. Oh guys, dakò mwen te ankò la guys. Bon mwen rele l pou m di l yon prank guys paske guys, m ap rele l. Jay! Li bon moun wi guys. Oh. On bon timoun Jay ye. E pa tout moun non, kòman nou prete li voye kòb la konsa? Hein? Jay! Wi! M pale w! Guys, gade pòt mwen sot tonbe. Yon ti tèt prank n ap fè Jay. Serye wi. Wi, yon ti tèt prank. Yon ti tèt prank m t ap lage sou la pou m te ka wè èske si m te gen pwoblèm. M wè guys, tout bagay gen tèt anba guys. Se tounaj li ye. Pou m te ka wè èske si m te nan yon pwoblèm, èske w t ap ede m. M t ap ede w guys. Ayy, ou vin teste m. Yes. Paske gen moun, tout tan m ap pale a, e pou m wè si w p ap di m yon bagay. Paske gen moun ou t ap mande prete l, t ap di w l ka prete w li a kondisyon. Swa pou l kouche w oubyen pou l bay, pou l ba w kòb la. Ok guys. A kwa bon? Se poutèt sa, ou sipoze gen bon moun nan antouraj ou guys. Pou lè w bezwen yon bagay ki ka dejennen w. Ok guys. M ka konte sou Jay nenpòt lè. Non, antouka, kòm se yon prank ou fè ansanm avèk mwen, men m eseye konprann sa w vle fè pase a. Paske vrèman vre, sa w sot di a la gon pati verite ladan l. Gen de seri de moun, yo toujou ap pwofite de sitiyasyon yon moun ye. Yon moun pou yo bagay. Yo, so, mwen menm, m pa konsa, ok. Antouka, ok guys, nou se Jay te pran m 2 fwa, se sa e ti tèt revanj, men sa poko revanj non, alò, yon ti goute nan revanj la guys, ok. Ret branche pou yon lòt videyo guys. Nou konnen kisa pou nou fè guys, pou nou ankouraje m, pataje videyo yo, like, voye yon zanmi nou, yon fanmi nou al gade. Jay ou gon kourtmetraj sou chanèl ou a, di moun yo pou y al sipòte w. Bon, m gen plizyè kourtmetraj, men aktyèlman la, se feyiton m ap ba yo. Se sa k fè yo wè m pa lage prank, m plis yon ti jan fokis sou feyiton nan moman. E feyiton m ap bay moun yo la. Ale di, pase, pase al enjoy nou. Si m te konnen, nou konn chanèl la deja, Kimi J Official. Al enjoy nou. M ap tag li tou nan videyo sa, guys. Al ba l love la pou mwen, guys. Nou konnen moun mwen, se moun nou, ok, guys. Ret branche pou yon lòt videyo. Bye bye!